Hello mes amours, jodi a mwen gen yon zanmi m k ap vin gade yon fim ansanm avè m lakay la et il m'a dit de préparer quelque chose à grignoter. À noter que mwen gen sèlman 500 goud nan men m. Ann al nan mache ansanm avè m pou nou wè kisa nou ka prepare à grignoter avèk 500 goud sa. Let's go! Konbyen pòmdetè sa yo? Kot moun mwen lo 100 goud. Konbyen lo vyann yo? 50 dola cheri. Ban mwen lo 50. Bonjou, sa e mayi yo ki fè popcorn nan? Konbyen l vann? Vann mwen yon ti mamit tanpri. Ban m demi pito. Byen rapid mes amours, ann kòmanse preparasyon ansanm avè m. Jan nou wè a, mwen te genyen e pat tortilla la, ok, mwen rale youn, ok, vyann nan mes amours, mwen te netwaye l, mwen te epise l, aprè sa mwen te mikse l mes amours. Epi mwen pran yon premyè kantite, ok, mwen mete, mwen eparpiye yo sou tortilla mwen an mes amours. Epi aprè sa, nou pral woule l jan ke nou wè m ap woule l nan la mes amours. Fè atansyon ansanm avè l pou l te ka pa kase nan men nou. Aprè sa, n ap pran yon nenpòt bagay dekoupe, yon kouto, ok, pou n ka dekoupe l jan ke nou wè m ap dekoupe l la. Aprè sa, mwen te gen ti bagèt sa yo. Mwen pral mete yo ladan l, nou pral pike yo nan tòtiya ki gen vyann e ke m te dekoupe a, mes amours. M garanti w, mes amours, fè m konfyans. Mete videyo sa.